Bienvenue sur Channel Jeff Denis 56. Salut tout moun, salut tout moun, sa pral depan de lè wap gade videyo sa, pa bliye ou sou chanèl paw la ki se Jeff Denis 56, pa bliye peze ti klòch la pou ka abòne avèk chanèl la pou pa rate onkenn videyo e chak lè ou abòne ak chanèl la wap resevwa yon notifikasyon ki diw ke mèt chanèl sa lage yon nouvo bagay. Donk jodi a jan nou pral gade nan videyo sa, mwen pral pale de copyright. Gen anpil moun ki pa konnen Kisa copyright la ye? Gen yon gran diferans ki gen ant copyright avèk dwa dotè. Donk, jodi a n ap senpleman pale de copyright. Anpil nan nou ki gen chanèl YouTube nou, sitou nou mete videyo aprè yon nonm dan, aprè yon nonm tan nou pa wè videyo sa, ebyen yo kan di videyo sa gen copyright, enben videyo sa li vyole yon pakèt règ selon YouTube. Ann ale, pa bliye, jan m di a, peze ti klòch la pou ka genyen tout notifikasyon pou chak lè m lage yon videyo, paske objektif la se lage yon videyo chak jou pou mwen esplike w yon nouvo bagay ke chanèl sa ofri w. Donk chanèl la ki se Jeff Denis 56. Mèsi avèk tout abòne m yo e ou menm ki pako abòne sa w ap tann toujou paske m gentan genyen 2130 abòne m ta renmen gen plis avan mwa me sa fini. An nou tande definisyon de copyright. Copyright la kisa li ye? Se yon atik ke YouTube vin avèl, se yon lwa ke YouTube vin avèl pou pwoteje YouTubè nou yo. Ou menm menm ki pako gen 1000 abòne, men ou gen 500 abòne, ou gen 300 abòne, ou se yon YouTubè, yon futur YouTubè, enben copyright la, lap ede w tou. Daprè atik 121-1, li di tout moun ki vyole yon mizik yon moun, sa vle di si moun nan gen yon mizik ou pran l ou mete l sou paj ou a, ebyen l ap vin sou fòm spam, ebyen moun sa pral resevwa yon notifikasyon ki pral di l entèl kopye mizik li an, ebyen moun sa gen pou li konnen sa ou mete sou chanèl ou a. Pa egzanp si ou pran yon videyo nan Jeff Denis 56 ou mete sou chanèl ou a, ebyen m ka ba w copyright, Sa ka rive tou, ou kapab pèdi chanèl ou a. Mwen ka di w retire l ou pa retire l, ebyen, sa pral riske nonb de tan oubyen m te ba w pou retire l la, ou pa retire l, ebyen, ou pral pèdi chanèl la. E sa yo rele copyright. Ou ka pran yon copyright nan mizik, ou ka pran yon copyright nan videyo. Pa egzanp, si w pran yon videyo trè popilè de yon lòt atis, ou mete sou chanèl la, ebyen, otomatikman li sou chanèl ou a, Ebyen mèt videyo sa oubyen mèt mizik sa pral resevwa yon notifikasyon de YouTube, li pral di entèl itilize videyo w la, èske se ou ki bal aksè pou li itilize l. Donk mwen te di atik ki pwoteje tout dwa dotè yo, m te di se atik 121-1, se li ki pwoteje tout moun ki sou YouTube. Donk nou pral pale an ki ane Copyright pran nesans. Nou konnen chak bagay la gen yon lieu de naissance, gen yon date de naissance. Enben copyright la pran nesans an 1989, tout moun mete l an vigè. Nou pale de Ostrali, nou pale de Kanada, nou pale de Lèzetazini, ebyen se peyi sa yo ki te asepte paske te gen anpil sa nou rele vyolasyon de dwa dotè. Sa vle di menm nan liv tou, ou gen dwa pran yon tit yon liv, ou mete sou YouTube, ebyen ou gen dwa pran copyright. Gen yon mizik la m pap site non l pou m pa pran copyright tou, m te mete l yon lè, ebyen mwen gentan genyen 150 000 moun ki te gentan gade videyo a, an aprè m al verifye ankò, mwen jwenn yo voye mesaj pou mwen, yo di mwen pa gen aksè pou mwen itilize videyo sa, ebyen mwen te pran copyright, mwen te riske pèdi chanèl mwen, yo te bloke m pandan 3 mwa. Ou menm ki se yon jèn youtubè, toujou rete orijinal, pa al itilize videyo moun, si w se yon komedyen pwodwi, si w ap si w nan domèn atistik, fè yon bagay ou konnen ki ap pwòp a ou menm, paske anpil nan nou itilize chanèl lòt moun pou nou pran èv moun yo pou nou ranpòte yo sou lòt paj nou. Donk, depi nou fè sa, nou riske pèdi chanèl nou an. Ebyen, pa bliye jan m di a, abòne, kite yon mesaj pou mwen pou w ta di m ki pwochen videyo ou ta renmen mwen pale de li. Mwen di konsa gen yon gran diferans ki genyen ant dwa dotè e copyright. Nan lòt videyo m ap fè a, si w pataje videyo sa pou fè 200 000 moun wè l, ebyen mwen garanti w m ap vini a diferans ki genyen ant copyright e dwa dotè. Mèsi paske w te pran atansyon pou w te gade videyo sa. N ap rewè nan yon lòt videyo.